Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm. Jodi a Maestri Family antre nan kay la, li pote yon videyo pou nou. Videyo jodi a, nou pral pale de jèn gason sa ki rele Guerlens Dorisca, ki t ap twouve lanmò li nan Brezil, nan vil Americana, eta São Paulo. Ebyen mezanmi san pèdi tan, banm ede nou konnen kiyès jèn gason sa ye. Jèn gason sa se yon jèn ayisyen ki antre Brezil pou l te kapab ede tèt li avèk fanmi l menm jan nou konnen anpil moun ki pati se pou yo kapab ede tèt yo avèk fanmi yo. Jèn gason sa lè l rive Brezil sitiyasyon te vrèman kritik pou li, bagay yo te vrèman difisil, ebyen jèn gason sa t ap dòmi nan lari. Nenpòt moun ki nan Brezil kab konn sa ki rele morador de rua, moun k ap dòmi nan lari, m kab di les sans-abri. Ebyen jèn gason sa, li te vin jwenn yon ti travay kote patwon li li t ap fè l pase mizè e li pa t chwazi soufri, li te chwazi pran lari a, li t al vann yon chokola nan tout stasyon bis ak metwo. E jèn gason sa te kontinye ap vann nan lari. Ebyen, pandan jèn gason sa t ap vann nan lari, li te rankontre kèk moun ki t ap poze l kèk kesyon e l t ap reponn yo avèk anpil sajès. E sajès jèn gason sa te pèmèt aske li te jwenn yon bous detid e jèn gason sa ta pral fè jeni, oubyen m t ap di, ta pral etidye jeni. Nan moman sa jèn gason ta t ap etidye jeni e l te toujou mete brenn, li te toujou mete may pou l te kapab itil tèt li demen. Jèn gason sa te vin fè yon antrepriz ki t ap rele DG Pal Multi Service. E nan DG Pal Multi Service sa m pral mete foto a pou nou, pou nou kab wè kisa DG Pal Multi Service sa se yon bagay jèn gason sa te fè pou l te kapab vann biyè, li fè transfè lajan, li transfere dokiman, li fè apèl entènasyonal, li ajanda, li pran randevou pou moun ki gen randevou bagay rezidans, e li t ap fè anpil lòt aktivite ankò nan antrepriz sa. E anpil moun konnen jèn gason sa sou non DG. DG, paske antrepriz lan, DG Pal Multiservice lan, se te antrepriz pa l ke li te ye. E nan antrepriz sa tou, li te fè kou anglè, fransè, kreyòl, syans, matematik, fizik e chimi. E jèn gason sa li menm li t ap bouske lavi a pou l wè kòman li menm li te kab reponn avèk bezwen l. Ebyen malerezman mèkredi ki t ap 12 out nan aprèmidi, jèn gason sa te kite lakay li, fanmi l pa t gen kontak li oubyen kontwòl li ankò. Li te sòti san telefòn, san bous, san anyen, san dokiman sou li. E yo te mete avi de rechèch pou yo te kab konnen sa k pase ki fè jèn gason sa menm li pa t antre nan mèkredi an. Malerezman nan jedi ki te 13 out lan, yo te twouve jèn gason sa li te mouri, li te brile, mezanmi. E sa te yon kriz, sa te yon chòk pou tout moun ki te konnen l, paske jèn gason sa l ap viv Americana, jan m sot di nou, nan eta São Paulo. E jèn gason sa yo t ap twouve li mouri, li brile, paske yo toujou, yo di li pa janm nan kont a moun, li toujou alèz a tout moun, kòman fè yo twouve li brile? E daprè sa anpil moun, anpil, anpil moun t ap di, yo te menm arive fè konnen ke jèn gason sa, nan fason li mouri a, li gen yon men ayisyen dèyè l, paske yo toujou di ayisyen, anpil ayisyen pa renmen pwogrè, pa renmen sesi, pa renmen sela. Gen moun ki t ap kòmante, ki t ap di jèn gason sa li gen yon men ayisyen dèyè lanmò l la, paske brezilyen pa t ap tiye l pou l brile nan nivo sa. Ebyen, polis bò isit yo ap mennen yon ankèt pou yo kab konnen reyèlman kijan jèn gason sa li fè mouri. Jèn gason sa li se yon manm AHCRD ki siyifi Associação Haitiano de Campinas e Região pelo Desenvolvimento. Ebyen jèn gason sa li fwote anpil avèk ayisyen paske nan asosyasyon li a, oubyen m kab di manm asosyasyon li a, se yon asosyasyon ayisyen sèlman ki fèt pou kab ede youn lòt antanke ayisyen. Anpil moun di se rayisans paske jèn gason sa gentan fè anpil pwogrè antanke yon moun ki t ap dòmi nan lari, li gentan fè anpil pwofi, li anpil medya konnen l. Li fè anpil pwogrè, anpil medya konnen l, li gentan etidye, gen anpil moun ki di se rayisans, gen anpil moun ki di se Ayisyen ki fè l, Brezilyen pa t ap janm fè yon bagay konsa. E reyèlman li t ap difisil pou yon Brezilyen fè l konsa, paske an reyalite pou Brezilyen an tiye l oubyen pou l boule l nan nivo sa, yo t ap mande ki rezon ki ta koz yo ta fè l sa. Men kòm lapolis ap fè rechèch, ap mennen ankèt, ebyen n ap swiv mezanmi pou n wè kòman sa ka fini. E nenpòt bagay mwen jwenn nan ankèt la, m ap pote l pou nou pou n kab konnen plis. Mezanmi sa vrèman tris pou jèn gason e pou fanmi l. Yon jèn fin fè 5 an etid epi se konsa pou l ta al pran lanmò l. Sa vrèman tris. E si se yon Ayisyen ki ta koz sa vrèman, sa ta vrèman di paske. Antouka, ann swiv pou n kapab konnen a kisa rechèch la abouti. Mèsi avèk nou menm ki te gade videyo a. M ap mande nou pa bliye like, abòne epi kòmante avèk videyo a. A la prochèn, tchaw tchaw!